Nou gon kay la frè ki gen nenpòt 100 chanm. 18 bò goch, 20 bò dwat, epi 30 anlè. Kèt! Bagay sa m fè, m pa si pou m monte, si pou m desann nan moman sa, mesye. Kèt! Men mèt a kay la di l p ap double m ankò. E m pa sa pou m fè non la, e m pa ka dòmi deyò. Nèg Pòtoprens sa yo tèlman ou gen kay ou, yo pran kay ou menn. Yo, ou konnen frè, manzè, fò m jere manzè. Ti fanm ou t ap pale m nan men. Wi, wi, nou bezwen bwas men. Manzè renmen kòb menn. Djè nèg, nou bezwen bwas nèg. Fò n fè zonyon pou fanm nan frè. Si w pa gen kòb ou p ap. Nèg la ti chanm ou te lwe, mèt kay di yo pa akoz tan an pa bon, vòlè lage, ay di yo vin pa konsidere m kòmsi yon bon moun isi. Kèt! E kenenpòt chanm kay m ta jwenn nan, de tout fason m ap pran l. M reziye m, li mèt chè kou chè ou pa. Fò m pran l wi Jezi. Alo. Yo, m di w non men, m p ap vann nenpòt moun kay la, m p ap anfème nenpòt moun kay la frè. Kay la gen pisin men, li gen twalèt, m p ap anfème nenpòt moun li. Gen moun ki salòp menn. Nou pa ka fèmen kenenpòt moun kay sa men, sa pa bon. Non monchè, misye sou moun wi nèg. Non, non. Yo, si w pa gen kòb, si w pa gen kòb mèt, ou pa gen kòb pou kay sa, pa negosye avèk nou. Nou p ap, depi w nèg la ou salòp, nou p ap ka anfème w kay sa. Nou p ap anfème ti grangou kay la tou frè. Fòk gen mwayen, fòk gen anpil kòb. Fòk gen anpil kòb pou nou anfème w kay sa. San kwa sa ou pa ladan. Ey, mesye pa m yo. Sa w gen? A gen la. M p ap pran lanmen nan men w. M p ap pran lanmen nan men w frè. M pran kore pito. Kòman sa ye la mesye? Aktyèlman yon pwoblèm mwen gen la. Kòm m tande n ap pale de kesyon kay. Ou konnen kesyon Pòtoprens an tèt anba nèg, bandi ap pran kay nèg. M gen kay mwen Pòtoprens aktyèlman. Men nèg yo pran kay m nan lari. Yon kote yo te ban m yon ti kote, mèt a kay la di l pa ka kenbe m ankò kòm aktyèlman kenpòt chanm kay m jwenn, kòm m tande nou n ap pale de kay, m bezwen yon chanm kay, kòman nou ka ede m jwenn li silvouplè? Yo, ou byen tonbe frè. Nan zafè kay se nou k top la, se nou k fè kay menm frè. Nou gon kay la frè ki gen nenpòt 100 chanm. 18 bò goch, 20 bò dwat, epi 30 anlè, epi menm anba tè a gen chanm. Gen pisin anndan kay la frè. Gen twalèt. Yo, si w sèlman si w salòp, nou pa p fèmen w kay la frè. Ou konprann? M bezwen kay ki nòmal, ke m fè tout afè m anndan l nòmal. E sa m ap chèche frè. Kòb la fèt. Sa k pi esansyèl pou mwen, se di m konbyen kòb. 12 000 dola, klè! Nou p ap retire, nou p ap mete. Kon dlo kòb. Bay kòb la, n ap montre w kay la. Dan koko. Pa gen pwoblèm mesye. Paske se yon bagay m bezwen. Ebyen. Se pa yon toujou. Ou cho, ou cho twòp. Non, fò m manyen tou men. Kay la pou mwen ye, ou cho twòp. Nou pa ka goumen, nou pa ka goumen. 25 goud. N ale. Kaka k pral voye. Hein? Kòb la fèt. Li fèt. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Ah, mesye, m t ap. Bondye, Bondye konn fè mirak, wi, mesye. Zòn nan pa yon ti zòn non. Kèt. Ah. Yo. Sa, ki kay ankò? M bliye. Antouka, gran paran, men kay la, wi. M bliye. Kaka k pral voye. Hein? Yo, men li. Men kay la. Antre, antre, antre. Antre, antre. Wè, men sa m t ap di w la. Gen bagay, man. Wè, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Vin antre la, cheri. Vin antre la. Men krezi salon an, men. Men sèlman frè, pa pete nan kay la non nèg. Ou konnen fèy tòl yo pa bon. Pou yo pa chire. Mesye! Bon, pa yo pa touye w, men chanm a dòmi. Men chanm a chanm sa, pa twò gouye ladan l pou mwen. Wè lè w vin ak fanm ou yo, sa vle di gon jan w jere sa. Depi w di nèg la pa pete, ou fini. Pa nòmal. Fèy tòl la pa nòmal, ou pa pete l. Kale m lajan m. Apa se ras Ariel nou te ye, tout kote m pase se Ariel Andalizo nou ye mesye. Degaje nou mesye. Bon m poko moutre w krezi pisin nou an fè matyè. Kòman? Kale m lajan m. Men tann, sa w. Ann al wè pisin nan monchè. Nan yon krezi pisin bay pou bè a madanm ou bil plaj man. M pral moutre w krezi pisin nan. E de chantè pale. Alòs ki gen isi mesye. Men krezi pisin nan. Gèt manman w. Letènèl pa manje byen moun, Letènèl. Sa m fè moun yo, Letènèl?